Konpatriyòt mwen yo, frè m ak sè m nan 10 depatman peyi a, frè m ak sè m nan dyaspora a, jodi a, Premye minis nou an vin pale ak nou. Mwen vin di nou, moman konbit pote kole a rive. Mwen vin di nou, moman pou nou tout chita youn gade lòt nan je a rive. Mwen vin di nou, moman rive pou n chita devlope peyi nou. Jodi a, se devwa pa m pou m vin eksplike nou kouman gouvènman m ap dirije a ap travay pou ede tout Ayisyen viv pi byen. Jodi a, nou konstate nou manke tèt ansanm, nou manke inite pou nou rezoud pwoblèm pèp ayisyen yo. Pwoblèm grangou, pwoblèm sante, pwoblèm lojman, pwoblèm sekirite, pwoblèm edikasyon. Tou sa mete plis divizyon nan mitan nou. Divizyon sa yo pa mennen nou okenn kote. Yo pa mennen nou byen. Divizyon sa yo pa nan enterè pitit peyi a. Nan jou ki sot pase yo, plizyè manifestasyon fèt. Plizyè Ayisyen pèdi lavi yo, plizyè nan konpatriyòt nou yo blese. M ap prezante kondoleyans bay fanmi viktim yo, viktim polisye, viktim nan Lasalin, viktim nan popilasyon an, viktim tout kote. Lavi chak sitwayen enpòtan pou nou, enpòtan pou peyi a. Se pou sa, nou pral mennen ankèt sou tout ka sa yo. N ap travèse yon kafou difisil nan vi nasyon an. Yon kafou ki gen anpil danje. Yon kafou nou te konprann ki te pase depi 100 lane. Chers compatriotes, permettez que je vous rappelle quelques chiffres significatifs. Nous sommes aujourd'hui 11 millions d'habitants sur 27 500 kilomètres carrés. Notre PIB par habitant est de 765 dollars américains, alors qu'il est de 5 109 dollars à la Jamaïque et de 7 052 dollars en République dominicaine. Nous savons aussi que près de 80% de la population vit avec moins de 2 dollars par jour. Notre économie stagne. De 1998 à 2018, la croissance moyenne de notre économie a été de 1,3% par an, alors que la croissance moyenne annuelle de la population a été de 1,8%. Plus d'habitants, moins de ressources, diminution de la production nationale. D'où une augmentation accrue de nos importations et une pression sur la monnaie nationale. Vous serez d'accord avec moi, cette situation n'est pas normale, absolument pas normale. Nous ne pouvons plus continuer dans cette direction, dans ces difficultés. Frè m ak sè m yo, konpatriyòt mwen yo, nou dakò avè m, sitiyasyon sa a pa nòmal, li pa nòmal ditou. Nou pa ka kontinye ladan l ditou. Nou tout gen responsabilite pou nou fè sa chanje. Nou tout, elit politik, elit entèlektyèl, elit ekonomik. Se responsabilite nou tout pou nou fè pèp ayisyen an soti nan mizè sa a, se responsabilite nou tout pou nou mete tèt ansanm pou kwape grangou ak chomaj, pou nou sispann goumen youn ak lòt, pou nou kanpe youn bò kot lòt. Se responsabilite nou tout pou nou pale youn ak lòt, pou nou aksepte youn lòt, menm lè nou pa fin dakò youn ak lòt. Vwa ap leve anpil kote pou fè revandikasyon. Gen revandikasyon ki jis, gen revandikasyon ki enpòtan pou vi peyi a. Revandikasyon pou fè bon règleman sou lajan ki depanse, revandikasyon pou konbat koripsyon, revandikasyon pou jwenn lajan Petwo Karibe a. Se nan pale youn ak lòt. n a ka bati yon peyi. Bati peyi, se bati enstitisyon. Se bay enstitisyon ki egziste yo jarèt pou yo fonksyone pi byen. Se fè enstitisyon yo bay pèp la sèvis. Se fè enstitisyon yo ede peyi a mache pi byen. Nou pa sou bon wout la. Nou pa sou bon chimen. M ap pran egzanp nan ladwàn ak nan DGI. Plis pase 64 pousan bidjè a chita sou DGI. Plis pase 35 pousan nan bidjè nasyonal chita sou resèt ladwàn. Se lajan sa yo ki pou pèmèt bati klinik, bati lekòl, bati pòs polis, ede sektè agrikòl la anplwaye bon kalite pwofesè. Se kalite lekòl la ki bay bon kalite sitwayen. Nou pa envesti nan lekòl, donk nou pa envesti nan sitwayen nou yo. Nou kwè ak dispozisyon n ap pran yo, tout lajan sa yo gen pou yo ogmante. Pèp ayisyen, èske nou reyalize sekirite popilasyon an chita sou 16 mil polisye sèlman pou 11 milyon dabitan sou 27 500 kilomèt kare? Sa vle di, yon sèl polisye pou chak 700 moun. Èske nou reyalize? Fòk yo pwoteje nou, fòk yo fè sikilasyon, fòk yo konbat bandi, fòk yo bay sekirite pandan y ap respekte dwa tout moun. Mwen pwofite pou mwen salye byen ba travay pwofesyonèl lapolis ap fè, menm si mwayen yo pa anpil. Fòk mwen di tou, se responsablite nou tout pou yo travay nan pi bon kondisyon. Se responsabilite nou, responsabilite nou tout pou gen plis polisye. Se responsabilite nou, responsabilite nou tout, nan tout nivo, pou ke nou gen sekirite. E se responsabilite nou pou peyi a vin pi bon. Èske nou reyalize pou chak 1000 timoun ki fèt, gen 59 ladan yo k ap mouri anvan yo gen 1 an? Anpil nan pwoblèm sa yo te ka ranje si lajan Leta a te byen itilize pandan 30 lane k sot pase yo. Se poutèt sa, fòk lajistis fè travay li pou règleman fèt sou lajan ki mal depanse yo. Se pou sa, n ap jwenn kòb Petro Caribe a, pèp ayisyen, jenès peyi m, Petro Challenger yo, Leta ayisyen ap travay avèk konseye jiridik li yo pou jwenn pi bon mwayen pou pote l plent kont moun ki detounen lajan Petro Caribe a. Mesdames et messieurs les partenaires de la communauté internationale, je dois, à cette étape de mon intervention, saluer la constance des efforts que vous avez consentis pour le peuple haïtien. Je dois saluer également la qualité du dialogue que j'ai eu avec vous depuis la ratification de ma politique générale par le Parlement. Le moment est donc venu pour que, dans le respect de nos engagements mutuels, nous nous mettions au travail pour améliorer le bien-être du peuple haïtien. Comme j'ai eu à le dire, le gouvernement que je dirige ne ménagera aucun effort pour respecter les clauses des accords conclus. Mes ministres et moi sommes déterminés à accélérer les décaissements sur tous les projets et tous les programmes qui existent et à finaliser tous les dossiers pour les programmes à venir. Haïti est une île, certes, mais c'est également un maillon de la grande chaîne des échanges internationaux. Une réelle ouverture au monde, jointe à une augmentation continue de la production nationale, nous permettra de rééquilibrer nos comptes et d'améliorer les conditions de vie de la population haïtienne. Nous avons pris l'engagement ferme de réformer les finances publiques et de manière plus générale le fonctionnement de l'État haïtien. Nous réitérons donc notre engagement à agir dans la transparence pour une bonne gouvernance. Konpatriyòt mwen yo, li lè, li tan pou nou chita ansanm pou nou deside kijan, nan respè règ demokratik yo, n ap travay pou stabilite ak devlopman peyi nou. Se poutèt sa, jan Prezidan Repiblik la swete l, gouvènman an ap chita ak tout fòs nan peyi a, tout òganizasyon politik yo, tout òganizasyon ekonomik yo, pou nou rekreye konfyans, pou nou mete n dakò sou aksyon n ap pran ansanm pou pèp ayisyen an ka viv pi byen. Nou bezwen stabilite. Si pa gen stabilite, p ap gen envestisman, p ap gen touris, p ap gen devlopman ekonomik, p ap gen lapè. Dyalòg n ap pale a, dyalòg mwen koumanse fè avèk plizyè òganizasyon depi mwen premye minis la, se sèl wout k ap bon pou nou tout. San dyalòg sa a, san chita tande sa a, nou p ap ka vanse sou chimen demokrasi a, sou chimen devlopman tou. Dyalòg m ap pale a, se zafè nou tout li ye. Nou fè anpil wout ansanm, nou pa lènmi. Nou se pitit menm peyi a. Nou pale menm lang, nou fèt pou nou pale ansanm. Eksperyans kraze brize, vyolans ak rayisman pa mennen nou ankenn kote. Fòk nou fè yon lòt chwa. Chwa pale youn ak lòt. Ayisyen ak Ayisyen, kit li anndan peyi a, kit li lòt bò dlo. Dyalòg n ap pale a, se dyalòg pou gouvènans enklizif la. Men, dyalòg dwe fèt nan respè youn pou lòt, nan respè byen prive ak byen piblik. Se poutèt sa, gouvènman an ap fèm sou respè lalwa. Sitwayen pezib fèt pou ka okipe afè yo san kè sote. Fanm ak gason nan tout vil, nan tout peyi a, fèt pou ka okipe biznis yo, san yo pa pèdi okenn nan zafè yo, ni bak yo, ni magazen yo, ni machin yo. Se poutèt sa, lapolis resevwa enstriksyon pou li kontwole lari a, pou li konbat bandi. N ap mande konkou tout medya nan respè libète lapawòl, n ap mande tout sitwayen pou retire vyolans nan jan y ap pale nan radyo ak nan televizyon. Nou p ap tolere apèl fè vyolans. Nou p ap tolere menas kont sitwayen. N ap aplike lalwa kòmsadwa. Bousòl nou se lalwa. Bousòl nou se konstitisyon peyi a. Bousòl nou se règ jwèt demokratik la. P ap janm gen baboukèt, men p ap janm gen lekòl lage pou menase sitwayen ak tout lòt enstitisyon nou yo. Nan enstriksyon chèf Leta a te bon mwen ak tout gouvènman an nan diskou 21 novanm dènye a, li ensiste anpil sou aksyon sosyal pou gouvènman an antreprann. Nou resevwa mesaj la. N ap travay pou sa fèt. Pou sa fèt san pèdi tan. Poutèt sa, mwen mande minis Travo Piblik, minis Afè Sosyal, minis Sante Piblik, minis Jenès ak Spò, minis Anviwònman, nan tèt kole ansanm pou yo deplwaye pou yo bay popilasyon an sèvis. Nan jou k ap vini la yo, apati lendi 26 novanm nan menm, nan tout kote, n ap demare travay pou atake pwoblèm fatra, pwoblèm salte. N ap lanse pwogram pou netwaye kannal, pwogram pou fè wout, pwogram pou pwòpte lari, pwogram pou debleye wout, pwogram pou fè vil yo bèl, pou fè tout katye yo pwòp. Nan tout zòn kapital la, nan vil pwovens yo, ekip TPTC ak tout lòt antite Leta yo pral fè pwòpte. Travay pwòpte ak enfrastrikti se djòb k ap kreye, se aktivite ekonomik k ap pran jarèt, se peyi a k ap remanbre. Ministè Afè Sosyal deja rekòmanse louvri restoran kominotè nan katye defavorize yo. FAES deja ap bay manje anpil kote. Tout katye ki poko gen restoran yo, prese prese n ap rive sou yo. Paske fò tout moun ka rive gen manje nan asyèt yo, sitou moun ki pi vilnerab yo. Ministè Sante Piblik resevwa lòd pou òganize bon jan pwogram swivi sante pou tout moun, klinik mobil ak medikaman pou timoun ak granmoun nan katye popilè yo. Se poutèt sa, nou bezwen stabilite nan tout katye yo. Ministè Komès ak Ministè Finans gen enstriksyon pou yo ede kreye antrepriz pou jèn gason ak jèn fanm avèk kredi pou ti antrepriz yo. 1000 ti antrepriz pa mwa nan kredi. 200 antrepriz jèn chak trimès pral pèmèt jèn nan peyi a kreye anplwa pa yo. Nan semèn k ap vini la, plizyè santèn jèn ki soti nan inivèsite pral kòmanse fè staj nan biwo Leta, nan DGI, nan ladwàn, nan kolektivite lokal yo, nan òganis otonòm yo, e tout kote Leta gen pou l anplwaye yo. Konpatriyòt mwen yo, frè m ak sè m yo, mwen ta vle nou tout konprann diskou sa a pa yon diskou anplis. Se anonse mwen vin anonse nou desizyon pou nou aji tout bon. Latwoublay nou sot pase yo te ralanti gouvènman an pou l bay popilasyon an sèvis. Mwen mande tout moun rete tèt frèt. Mwen envite tout fòs politik yo nan dyalòg k ap pèmèt nou rezoud tout bon vre pwoblèm peyi a. Mwen mande tout ministè yo, tout administrasyon piblik la kontinye bay sèvis. Lapolis ap bay sekirite pou timoun al lekòl, pou moun al travay. Mwen mande sektè prive a pou nou travay men nan men pou nou kreye richès, pou nou kreye pwosperite. An nou bay Ayiti nou an on chans. Ayiti se peyi nou li ye. Fòk nou pran l an men. Jodi a se moman k rive pou nou ansanm pran peyi an men. Enklizyon pou tout moun. Enklizyon frè m ak sè m yo. An nou gade youn ak lòt nan je pou nou wè jan nou sanble, jan nou merite travay ansanm pou n soti peyi a nan sa l ye a. Viv Ayiti!